kwè se ak tout kè Jerry l ap pale la. Si se vre, plan ap byen mache. E Jerry te fè yon frekan ansanm avè m, e fò m fè l peye sa. Alo? Ebyen talè menm m ap vini. Dakò. Kòman w ye manman? Mwen manzè wi la, mezanmi, gad kòman fanm nan klere. Mezanmi. Sa, sa regle menm? Ah, mwen menm pitit, nou la yo menm, sa regle. M pa janm wè, gad kòman fanm nan klere. Mwen la ou konnen, m pa ti tèlman stab isit la, m t al regle yon bagay ijan lòt bò a. Ok, mezanmi, mezanmi. E ou menm, w ap di mwen menm, gade w, gade w. E sa w pote pou mwen, sa w te chwazi lòt bò a pou Ah, cheri, fò w konnen fò w pase lakay la. Ah, m pa gen tan pou sa, lekòl la pa ban m tan. E m gen anpil bagay lakay la wi, m gen se de bwat m vin ansanm avè yo. Jis m pa se mwen k ap ouvè mwen sèl, m kite yo la. M di lè yon moun pase, m ava ouvè yo, m a ba w kèk bagay ladan. Ok, kòman w ap jere yo? Konnen w pa ka di m ou pa gen mari non. Pou mari cheri, an nou di m prèske gen mari. Ah, sa k ou prèske gen mari, ou poko genyen? M prèske gen, paske moun nan m ap pale ansanm avè l la, li gen yon ti jan rèd, li gen yon ti jan di. E apre sa, e kòman sè w la ye? Li pa pi mal. E ki mirak ou nan lari sè m? Bon, li pati la, apèn li rantre, li rele m nan telefòn, li di m li vin lakay la kote m ye a. Sa avè l m prale ankò, m prale lakay la m prale. Paske depi maten li soti nou pa janm wè l. Ebyen ok cheri, men m pral pran ti sòti la, m vin kap tann mwen. Ou konnen jodi dimanch, nou pral pran yon ti tèt plaj la. N ap pran ti plezi, ou konnen, se konsa lavi a ye. Ou fò enjoy. Lè ou gen lajan, fò w relax ansanm avèk kò w. Ebyen cheri, m pa rete non. Yon pwochèn fwa ankò. W ap m swete w pase lakay la. M ap pase, m pa ka di. Pase avè sè w la. Dakò, m ap fè sa paske m konnen li pa vle ale. Dakò cheri, pase. Dakò. M kontan wè w. Mwen menm tou wi. Dakò. E depi maten m soti sista, se kounye a w antre? Ok sista, e m gon bagay m pral di w, m konnen ou pap vle, men e se Yana, zanmi an nou te rankontre avè pi ba a, ki te envite n nan lakay li. M konnen ou pap vle ale, men èske ou ka fè yon ti fason pou w jere sa pou m al avè l? Lakay nou an gen plimaj, nou pa ka rete lakay nou? Non, li pa gen pwoblèm, ou konn se zanmi m li ye, m pa wè sa okenn pwoblèm si yo envite m lakay li, m ale. Li se zanmi, li pa zanmi m, ok? Ou ale di kòman w ye, m ap pase. Non, n a pral an se di m ka vin avè w. Piske toujou di m li renmen tanperaman l renmen wè w. Sa a toujou vre, renmen m renmen w wi. Men cheri, nou p ap pran anpil reta non. Ban m di w yon bagay. M pa gen pwoblèm, m ka soti lè w vle rantre lè w vle, men mwen menm m pap fè anyen, ok? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm gras a Dye. Ou pa raple w de moun sa a? Jisteman, vizaj la pa tèlman etranj pou mwen non, men m pa vrèman wè kiyès. Ou ka di m plis, silvouplè? Pa gen pwoblèm, men w pa raple w ke w te gen yon zanmi w ki te rele Yana? Zanmi, zanmi, zanmi. Jis zanmi Sonn. Ah ok ok, mwen raple m Sonn, mwen raple m, mwen raple m. Ah wi, mwen se yon trè trè bon zanmi Sonn. Apre sa, nou te pale, nou te fè yon ti pale tou, m pa konn si w raple m. Mwen pa nan de trè bon zanmi Sonn non, m ap sonje m te raple m yon lè m te rankontre w, mwen avè Sonn nan yon konfli, m pa konn. Ok. Se ou menm? Wi, se mwen menm. Apre sa, kòman aktivite, èske kòman tout bagay ye, èske tout bagay anfòm pou ou? Trè trè anfòm, e pou ou? Nan non Granmèt la m ka di mwen anfòm gras a Dye. M kapab menm di m plis ke anfòm. Ok, tout bagay ap byen, fanmi, tout bagay. Wi, tout bagay byen. Men, m ap sonje tou dènyèman, m sonje lè m te wè w la, gen yon konsèy ke m te ba ou. Malgre ou te vrèman fè m wont, m te chwazi, m te vin deplase m vè w, m pa konn èske annapre ou te vin fè yon refleksyon otou de ou menm pou wè sa ke m te di w la, li te vrèman nesesè li te nesesè pou te fè l. M pa kache di w non, m p ap kache di w. Depi lè nou te fin pale a, apwopo de, apwopo, m te sèlman kenbe non an, apre sa tout konvèsasyon yo te vin ekspire. On dirait ke te an sans varye nou jwèt. Yes. Èske w pa fache pou desizyon m pran an? Ah non, m pa fache. Ok, m al fè yon bagay anndan. Dakò. Konnen m pa fè yon pa mwen. Apèn m antre m tou pran grangou, m tou tounen yon ya na ya na. Dayè m deja di w m pa prale, m p ap fè yon pa mwen menm. M ale pou kò m. Epi san m pa menm mache a demwazèl la ankò non. Depi m wè l li toujou detounen m, mete m tèt anba lanvè wi, tou tounen yon ya na ya na. Ou sanble li k te nan men. M pa kwè l prale non, m al gade m si l ap tou parèt. Moun, m pa renmen pran konsèy moun, m vle swiv kote lespri m di ale a, yes. Piske m t ap pase m te sou wout mwen, m te an sans yo wè m. Kòmsi yo te rele m, sa vrèman te fè m plezi paske mwen menm pèsonèlman m pa t sonje w. Mwen te si toutfwa w rele m, sè ke ou gen yon bagay ki vrèman osi enpòtan ke w ta renmen di m. Mwen kwè m ap tande w avèk bokou de souplès. O wi, m gen yon bagay vrèman vrèman enpòtan pou m di w. Kisa l ye? Jis m vle pou nou zanmi. Zanmi, pou nou gen yon relasyon amikal, pale de tanzantan, de tanzantan ou ka vin wè m lakay mwen, m al wè w lakay ou. Jiska mentnan ou kontan, m panse sa t ap osi mye otan de fwa si m ta chwazi zanmi avè w, m t ap gen plis aksè non sèlman pou ke m te kapab konseye w e preche w, preche w chemen verite a pi byen. Sa vle di, apwoch ou an mwen kwè se t ap yon bèl apwoch. Ok, kòm m wè w prese m pa konn jan n ap fè, w ap pran nimewo m oubyen m ap ba w? De tout fason, telefòn mwen pa nan men m la, byen petèt ban m ba w nimewo m nan. Ok. M wè w sonje non an deja? M sonje non an, m ka rele w nenpòt lè? Wi, sa p ap yon pwoblèm. Depi se pou yon konvèsasyon osi serye ki p ap non sèlman deranje m, mwen kwè m ap toujou la pou non sèlman pou m tande w e konseye w osi. Madanm ou p ap fache? Non, li p ap fache. Okontrè, l ap vrèman kontan paske menm li menm l ap ede m a retire m nan chemen ke w ye a. Dakò. Paske egzakteman se sa n ap fè nan lavi se chèche de nonm ki pèdi pou ke nou kapab mennen yo a la. Talè, talè, de nonm ki pèdi, kòman nonm nan pèdi? Non, lè ke m di w de nonm ki pèdi, sa vle di piske moun nan gentan fè pati de mond lan, e tout moun konnen li gen yon sèl Dye, sa vle di otan de fwa w p ap sèvi Jezi ki se sèl mèt e Senyè, ou gentan twouve w nan mond satanik la, m kapab di w se yon de nonm, se yon nonm pèdi. Sa vle di, devwa nou se chèche de nonm pèdi pou ke n kapab mennen yo a la. Ok, m te vrèman kontan ti pale a nou fè a, m pa kenbe w anpil non, m ka prese. Ebyen, pa gen pwoblèm, piske w gen nimewo m, m ap tann apèl ou, m toujou disponib pou ou. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, dakò, m swete w rete avèk Jezi. Mèsi. Dakò. Si gen kou Bondye mwen pran te Alo? Jerry? Wi, se Ana. Ou. konn sa k pase? M gen yon sipriz pou ou la. Oh wi? Ok, m ap tann ou anba ti pyebwa. Ou konn ki kote, kote nou te rankontre lòt jou a. Dakò cheri. Vini vit wi. Ok boo. Sa di bon sipriz pou mwen. Ki sipriz li ye la? Sa moun vle pou mwen. Salut la belle Yana. Salut. Eskize m wi, m pa konn si m deranje w. M pa si nan travay ou te ye oubyen m konn sa w t ap fè jis. Non, m pa t nan travay non, jis lè m wè w rele m nan, m vrèman etone. Paske w di w gen yon sipriz pou mwen, epi m ap prese pou m rive, se pa abitid, ou konprann? Wi, m gen yon sipriz pou ou, se vre. M te lakay la, lide frape nan tèt ou, apre sa. E depi fè w panse, panse fè a, se sa pou ye. Jodi a, fò m fè w yon sipriz. Bon, se ki sipriz yo la, sòti oubyen kòman kèlkonk envite m manje lakay ou? Non, envite a, li, pòt la gran ouvè pou ou, paske m te envite w deja, ou pa t vini, pòt la toujou gran ouvè pou ou. Pou sòti a, si w vle sòti kounye a menm, annik di sa, n a prale. Men sipriz sa, yon lòt sipriz li ye. Ok, m anvi konn sipriz la, ki sipriz li ye menm? Ok, ban m ba w li. Eskize m wi si w wè m ba w li nan men konsa, m ta dwe ba w li nan yon anvlòp nòmalman, men anvlòp lakay mwen fini, m te vle fè yon chèk pou ou, m di jis ban m ba w li konsa, m pa konn ou ka bezwen achte yon bagay kounye a menm, m di bon m fè l konsa. Ou prefere ban m li an likid? Yes. Bon, m pap fè w wont, men se pa yon abitid ke li ye, kòmsi pa aza. M pap jis fè w wont, se pa abitid ke m konn abitye pran kòb nan men fi, paske se yon bagay m trè pridan avè l, men kòm se ou menm ki ban mwen l, m jis. Ou pa bezwen enkyete w, pa enkyete w. Ou mèt konsidere lajan ou se fiti madanm ou ki ba w. Fiti madanm mwen? Yes. Dakò, pa gen pwoblèm. M ta swete se fiti madanm mwen epi. M ta swete anyen anplis, ok? Dakò. Dakò cheri. Ebyen m pa rete non. Ok. Pòte w byen. Dakò. Ni ou menm tou. Dakò. Kote m chita pou m kontwole kòb sa menm? M gentan nan 1800 dola ameriken. Fanm sa menm nan konbyen jou li pran li tap sanble kòb sa pou mwen? 1800 dola ameriken, 6000 dola ayisyen. Bon, mezanmi, m pa gen pwoblèm ak Yana, Yana ka toujou renmen m, men e pa nan nivo sa. Se vre m gen anpil bagay m konnen de Yana, epi pou Yana kanpe jounen jodi a pou l ban m tout kòb sa, m pa gen pwoblèm avè w chouchou. Kòb la ap nan men m, oke? Pa gen pwoblèm. M resevwa l. Bon, oke, m pral swiv pou m wè, pa gen pwoblèm. Bon, pou jan Jerry t ap fè makak, li t ap fè zuzu, li panse se yon fanm li ye. Jan li t ap pale la, m panse li pa t ap resevwa anyen nan men m. Lajan m deja nan men l, swa l ansanm avè m oubyen dyab la manje. Y a de chwa, kè m kontan, flanbe ap byen mache.